jodi a yon lòt fwa, n ap toujou denonse, n ap toujou denonse Vladimir Chérubin, Vladimir Chérubin ki anndan yon pikòp, k ap itilize gaz epi ki itilize bon bal pou voye sou moun. Pandan yo kite 3 me an, yo rankontre yon chofè motosiklèt la, yo frape chofè motosiklèt la, yo kase pye l. Ok, kase pye l pandan yo frape l e l pran bal tou. Sa vle di, jodi a n ap di Vladimir Chérubin, misyon l genyen an, ey, fò nou, nou menm nou gentan wè se pou oligachi a l ap batay. Lè w ap gade, gon valè polisye k kanpe pi ba, li lanse gaz tout anndan machin nèg yo. Sa vle di nèg yo te dwe ba nou gaz deja. Konprann se poutèt sa. Nou menm, n ap di Vladimir Chérubin, n ap di Vladimir Chérubin, nou pral aranje nou pou n pote plent kont sanzave sa k ap travay pou nèg ki gen biznis sou wout ayewopò yo. N ap di yo, batay pèp pa konn pèdi. Moun yo mande 1500 goud e 1500 goud sa, li p ap negosye. E n ap di Vladimir Chérubin, bat chyen an, tann mèt li. Jounen jodi an, n ap mande nou menm anndedan Mogap, n ap mande kote moun dwa moun yo ye, kote Fondasyon Je Klere ye, kote ANDH ye, Pierre Espérance, kote OPC ye. Jounen jodi an, kijan nou fè konprann, kòman nou ka konprann kote ke n ap mande salè reyèl la, ki se 1500 goud, paske mwen menm m pa ka di salè minimòm, paske se menm ekonomi sistèm nan ki vini avèk mo salè minimòm nan. Yo pa janm fè, yo pa janm fè ogmantasyon, yo pa janm fè ajistasyon, ajisteman salè sou kòb moun ki nan faktori yo. Ki mal moun faktori yo fè pou y ap fè yo sa jounen jodi an? Pandansetan y ap mande fò pitit yo kapab al lekòl, fò pitit yo ka al nan inivèsite, fò pitit yo kapab etidye nòmal, fò pou yo ka bay pitit yo manje, fò yo ka voye pitit yo lopital. Enben jounen jodi an, mwen menm antanke pòtpawòl MOGAP, Mouvman Gadyen Pèp la, n ap kontinye akonpanye mas defavorize a pou n di yo, yo pa pou kont yo, paske batay sa, se batay lagoch, se batay MOGAP, se batay tout moun ki kwè nan yon revolisyon. Fò sistèm sa kase, fò sistèm sa chanje, paske batay sa, li p ap mennen nil pa ansanm avèk, ann di APèd, Bob Se k ap di konsa ke pèp la pa ka genyen 1500 goud, si pèp la gen 1500 goud, l ap kraze, l ap brize, l ap bagay. Men nou konnen moun imoral sa yo pa ka fè. Yo ap mande 1500 goud salè minimòm. 1500 goud lan, se pa menm yon ogmantasyon, se yon ajisteman. Olye ke patwon yo akòde 1500 goud kòm salè minimòm avèk oubriye yo, yo depanse 2 milyon pou yo achte gaz lakrimojèn pou yo bay de polisye asasen pou vin voye bay oubriye yo. Sa se mechanste, lit oubriye yo, se lit de klas li ye. Nou mande tout moun ki de menm klas sosyal avèk oubriye yo pou yo repran lit lan, pou yo pran lari an, revolisyon an li kòmanse. Aba Bob Se, Bob Se trafikan. La situation est révolutionnaire. Paske, ekoute, lensekirite a, l ap ravaje sosyete ayisyèn nan. Pa gen polis pou trake bandi nan Matisan. Pa gen polis pou trake bandi nan 400 Mawozo. E sepandan, ouvriye yo ki nan sitiyasyon difisil, pandan ke kou lavi a ap ba yo gagann, ebyen y ap mande 1500 goud de manyè pasifik, ebyen yo abiye swadizan polisye, ebyen yo voye vin kraze yo. Aktyèlman, machin polis, machin swadizan polis k ap bay gaz la, li kraze, li aktyèlman li kraze yon moun la. Li fin kraze moun nan, e li kite l atè. Imajine w gaz monte, absans dotorite, pri machin pa fikse. Pasaje avèk chofè, youn soti pou koupe tèt lòt. Donk se lanachi. Nou menm esklav revòlte ki senbolize la rezistans pou chanje kondisyon materyèl de legzistans pèp la, nou akonpanye batay ouvriye yo pou ke moun yo jwenn 1500 goud lan. La kesyon de Bob Se, sa se lafè de Bob Se. La kesyon d'Apèd, se lafè d'Apèd. Pèp ayisyen, kanpe, nou mande solidarite avèk ouvriye yo. pou ke yo jwenn 1500 goud, paske kou lavi an, li prèske rive nan syèl. Se sou latè n ap viv. La situation est révolutionnaire. Nou mande yon chanjman reyèl. Nou mande yon chanjman reyèl avèk dè dirijan reyèl, non pa lè tradisyonalis. Kiyès ki responsab bagay sa an Ayiti jodi a? Nou nan lari a jiskaske nou gen 1500 goud la. Bòsye pa defann nou, nou pa bezwen bòsye defann nou. Nou nan lari an. Revandikasyon nou jis. Sa n ap chèche a li de dwa. Donk m kwè ke sitiyasyon an 1500 goud se minimòm. Se minimòm, nou menm esklav revòlte nou kore l, nou di jiskobou n ap avanse e nou mande moun Montana yo depoze pye yo atè pou yo dote peyi an de otorite kapab de pran de desizyon nòmal pou le peyi.